Èske estrès ka gen gwo konsekans sou sante nou? Èske estrès ka fè w fè yon stròk, sa ke nou rele AVC a? Èske estrès kapab vrèman gen yon rapò avèk sa ke nou rele aksidan vaskilè serebral la? Mwen se enfimyè, yon pitit peyi a, e nan videyo sa a mwen deside pataje avèk nou kèlke konsèy ki gen rapò a prevansyon nan sante, sou tèm sa ke nou rele gestion du stress. Vivre mieux et gérer le stress, est-il possible? Èske se yon bagay ki vrèman fasil oubyen èske se yon bagay ki vrèman senp? Èske gen posibilite pou yon moun kapab vrèman jere estrès li, sachan ke dèfwa ou konn ap viv des situations sociopolitiques et culturelles nan yon peyi ke w ap viv? Èske vrèman ke genyen des teknik ke w kapab itilize pou jere estrès ou? Nou pral wè sa toutswit avèk ou nan videyo sa a. Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Infirmière en Action. Aujourd'hui, nous plongeons dans un sujet crucial pour la santé qui est la prévention du stress grâce à un mode de vie sain. Comment le stress peut être un facteur de risque d'un stroke ou de ce qu'on appelle accident vasculaire cérébral. Quel est le lien entre le stress et l'accident vasculaire cérébral? Èske se yon bagay ki posib? Ki lyen ki genyen antre lè yon moun fè yon stroke, èske gen yon lyen vrèman avèk lè yon moun strese? Kisa ki kab fè ke, èske se posib yon strès kapab mennen yon aksidan vaskilè serebral? Yon strès kapab kondwi a yon aksidan vaskilè serebral? Nous allons explorer ce sujet et nous verrons comment des choix de vie positifs peuvent jouer un rôle clé dans la prévention primaire du stress et, si je peux dire, de façon globale, dans la prévention primaire de l'accident vasculaire cérébral. Paske lè moun nan li menm li fè AVC a, se pa yon bagay an fèt ki nou te kapab di ki pa genyen yon antesedan, ki pa genyen yon konsekans dèyè. Swa moun nan li menm li kapab gen yon tablo de yon maladi kardiovaskulè de fason ereditè, ou si moun nan genyen nan fanmi li yon moun ki te fè tansyon, oubyen moun nan genyen des antécédents d'obésité, moun nan li fè dyabèt. Men mwayennan, poukisa ke nou pale de strès e ke nou di ke strès la li menm li kapab gen yon enpak, li kapab jwe yon wòl osi sou sistèm kardiovaskulè lan e ke par la suite li kapab pwovoke yon strès. Alò, nou pral wè ansanm avèk ou ki wòl kle ki genyen nan yon mod de vi pozitif plito sen, ki kapab pèmèt ou fè yon prevansyon primè pou pa arive devlope yon strès kwonik ki kapab amne a yon aksidan vaskilè serebral ke nou rele stroke la. Il faut dire que il y a deux types de stress, il y a le stress aigu, il y a le stress chronique. Aigu, c'est quelque chose qui ne reste pas forcément, mais le stress chronique, ça dure dans le temps, ça dure beaucoup plus longtemps. Ça veut dire li beaucoup plus récurrent, li beaucoup plus présent nan kotidyen moun nan. Y a-t-il un lien entre le stress et l'AVC? Alors, on va essayer de voir tout cela ensemble. Comme je viens de vous dire, il y a le stress chronique et le stress aigu ke mwen apèn sot eksplike nou ki diferans ki gen entre les deux de façon courte, ke m te ba nou yon ti eksplikasyon. Alò, le stress chronique, ki sa li kapab fè li menm? Li kapab endwi des changements nan sistèm kardiovaskulè lan. Kòm nou te di ou ke il y a le stress aigu et le stress chronique. Alors, le stress aigu, c'est plutôt. quelque chose qui ne dure pas dans le temps, mais moyennant le stress chronique, ça dure beaucoup plus longtemps et ça devient beaucoup plus récurrent. Ça devient plutôt chronique lakay moun nan, comme son nom l'indique. Le stress chronique peut inclure des changements dans le système cardiovasculaire, tels que l'augmentation de la pression artérielle, la libération d'hormones du stress, la promotion de l'inflammation. Alors, voilà tout ce que le stress chronique peut provoquer sur notre état de santé. Tout d'abord, c'est augmentation de la pression artérielle et deuxième chose, ça peut libérer des hormones du stress dans notre organisme. Et aussi, sa kapab kreye yon phénomène de l'inflammation au niveau de l'organisme. Alors, on peut voir ensemble que ces réponses physiologiques peuvent contribuer au développement de l'athérosclérose, ça des plaques de graisse, des plaques de l'athérosclérose, une condition où l'artère se durcit et rétrécit. On vient de voir avec vous que le stress chronique peut induire des changements dans le système cardiovasculaire tels que l'augmentation de la pression artérielle. Cela peut libérer des hormones du stress dans notre organisme et qui peut devenir chronique par la suite. Et une fois que ce mécanisme se développe dans notre organisme, du coup, maintenant, ces réponses physiologiques peuvent contribuer au développement de l'athérosclérose. Alors, l'athérosclérose, c'est une condition où les artères se durcissent et rétrécissent et augmentent ainsi le risque de l'accident vasculaire cérébral. Alors, ce phénomène-là a un grand impact sur notre santé, sur notre pression artérielle. Comment le stress peut affecter la pression artérielle? Lorsque vous êtes stressé, le système nerveux sympathique libère de l'adrénaline, stimulant le cœur à pomper plus rapidement et provoque une constriction des vaisseaux sanguins. Ces réponses physiologiques immédiates augmentent la résistance vasculaire à la pression artérielle. Alors, le stress chronique peut entraîner une activation prolongée au système nerveux sympathique, contribuant ainsi au développement de l'hypertension artérielle. Ces mécanismes complexes provoquent ce qu'on appelle l'accident vasculaire cérébral. Alors, gérer le stress, est-ce possible? Comment peut-on réduire ce phénomène? Y a-t-il des moyens techniques pour gérer le stress? Comme vous le voyez sur le tableau, bien évidemment, il y a des techniques en fait pour pouvoir vous aider à gérer votre situation de stress chronique et essayer de pallier à cette situation, ce qui fait que par la suite, sa gen dwa pa kapab vin pwovoke yon aksidan vaskilè serebral lakay ou, epi ou kapab vini pa atenn eta de strès kwonik lan. Ki mwayen ke ou kapab itilize ou menm pou kapab jere strès ou a? Ki teknik ke ou menm ou kapab itilize? Alò, byen antandi, chak kilti genyen fason diferan ke yo menm yo kapab itilize pou yo jere strès yo, notamman ou kapab itilize ke ou menm ou kapab itilize. Alò, itilize sa ke nou rele meditasyon, respirasyon pwofon. Certains utilisent ce qu'on appelle le yoga. Si nou gade ansanm avèk ou ti imaj sa, kote ke yo montre ou moun nan li vrèman zen, imaj ke nou te sot wè toutalè a la nan, avan ke m prezante nou slide lan. Il y a la méditation, la respiration profonde, il y a le yoga, epi ou kapab itilize osi des activités, balade dans la nature, e osi ou kapab baze sou kwayans espirityèl ou, pou ou menm ou kapab apeze, pou kapab jwenn yon sitiyasyon de bien-être ki kapab pèmèt ou diminye strès ou e pou kapab evite ke ou genyen de konsekans ki grav pou sante. Abòne avèk chanèl lan pou kapab toujou enfòme de nouvèl videyo ke nou genyen pou nou pwojte sou chanèl la. N ap di ou mèsi pou votre écoute et à très bientôt pou yon lòt videyo nan menm stil la. Epi, sachez que votre santé, c'est notre priorité sur la chaîne Infirmière en Action. Abòne, pataje, e si ou gen de kesyon, ou kap toujou lese l nan kòmantè lan, e de konsèy ke ou ta bezwen, nou menm, n ap mete nou disponib pou nou kapab pote tout enfòmasyon ki nesesè pou ou, ki kap bon pou ou, pou prevenir maladi, pou kapab ede sante ou a gen yon style de vie ou ede sante ou a plis ou mwen agreyab oubyen plis ou mwen jan ke ou menm ou ta swete l la. Se te yon plezi, n ap di ou, n ap wè nan yon lòt videyo. Merci pour votre écoute. Votre santé, notre priorité, et à très bientôt. Ciao.